Jedi 15 fevriye 2024, konferans pou laprès. ONADSI, òganizasyon k ap defann dwa moun, ap salye laprès pale, ekri ak tout medya an liy yo. L ap felisite yo pou gwo travay yo ap fè nan peyi a, nan fòme ak enfòme popilasyon an. Nou ap voye yon kokennchenn salitasyon patriyotik ak pèp ayisyen an k ap soufri nan nanm yo, salitasyon patikilye ak popilasyon Kafou a k ap viv yon moman san parèy nan listwa lavi kominote a. Men kèk objektif konferans sa a pou jodi a. Premyeman, montre fenomèn ensekirite a ki pa janm sispann nan peyi a. Dezyèmman, britalite polisye yo ap fè sou popilasyon an nan kat kwen peyi a nan kad revandikasyon popilè yo. Twazyèmman, asasina spektakilè 5 ajan BSAP yo e katriyèmman, konplisite ak iresponsabilite lapolis la nan komin Kafou. Lè ONADSI ap konstate, soti 5 fevriye pou rive 8 fevriye, kòman fenomèn ensekirite a pa sispann pran jarèt nan peyi a sou silans konplis Leta, kote gwoup gang yo pa chome ap kontinye teworize popilasyon an nan kat kwen peyi a, ki koz anplis ensekirite fizik, ensekirite alimantè pou n site sa yo sèlman ki soti pou fini ak popilasyon an. N ap denonse, nan kad gran mouvman popilè yo, itilizasyon san kontwòl gaz akrimojèn polisye yo fè sou popilasyon an. N ap denonse fason Leta itilize lapolis la pou fè represyon ak vyolans sou sitwayen k ap revandike dwa yo, ki se ansanm dwa ke konvansyon entènasyonal ke Ayiti siyen e ratifye e konstitisyon an garanti. ONADSI ap kontinye pou l denonse kondisyon ki pa klè ditou sou fason 5 ajan BSAP yo asasine anba bal lapolis. Kote lapolis te touye, blese ak pete je jounalis, kraze materyèl jounalis, sa yo se vyolasyon ak vyolans yo ye. ONADSI, Òganizasyon Nasyonal k ap Defann Dwa Moun, ap kontinye pou l denonse ak tout fòs li jan Leta ak lapolis derefize pran responsabilite yo pou yo frene aksyon gang yo nan peyi a. Sitou lè n ap konstate jan gwoup gang vin enstale nan Maryani depi premye novanm 2023 ap kontinye fè sitwayen nan komin nan kouri kite kay yo, kontinye asasine, vyole, kidnape pèp la. Pou jan n ap konstate gwoup gang yo ap kontinye pran plizyè katye nan seksyon nan komin nan anba je polis ak otorite lokal yo, n ap poze tèt nou kesyon sa, si se pa rezon ke fòs polis ki prezan nan komin nan bay sila ki fè konnen yo de konivans ak gwoup gang sila k ap fini ak popilasyon sivil la. Nan sans sa, ONADSI ap mande pou Leta pran responsablite l fas ak popilasyon an k ap mande sekirite ki se pi gwo byen piblik, ki se yon dwa ke Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun yo garanti nan atik 13 la. Nou ap kontinye pou n mande Leta ak enstitisyon lapolis la pou l sispann fè represyon ak vyolans sou popilasyon an, pou lapolis la toujou rekonèt ke misyon n se pwoteje ak sèvi. Konsènan asasina 5 ajan BSAP yo, ONADSI ap mande prese prese pou yon lankèt louvri sou krim sa pou lajistis rive fè limyè sou asasina sa kote lavi ajan sa yo disparèt nan yon sikonstans ki pa klè ditou. N ap pwofite mande jistis, jistis pou chak grenn sitwayen ki tonbe anba zak malonnèt bandi sou konplisite Leta sanginè sa. N ap mande ak tout fòs nou pou Leta santral, otorite lokal yo ak lapolis ki prezan nan komin Kafou a pran responsabilite l pou yo bay sekirite nan komin nan. N ap mande pou wo kòmandman lapolis la ak komisè ki nan komin nan pou frennen rapid rapid machin ensekirite sa k ap ravaje komin nan. Kote chak jou pi plis gang yo ap okipe plis espas, plis seksyon, plis katye tankou Rivyè Fwad, Sapoti, Demichèl, Mawotyè, Ti Sous pou n site sa sèlman. Si Leta pa aji prese prese, Kafou ap tounen tèritwa anplis k ap pèdi nan peyi a. Pou n fini, n ap mande nèg ak zam yo pou sispann teworize popilasyon sivil la, avan tou, nou tout se Ayisyen. ONADSI ap remèsye laprès pou gwo travay li kote l ap kontinye pèmèt kri sitwayen yo rive, kri sitwayen yo atravè konferans sa a rive nan zòrèy Leta ki gen obligasyon pou asime responsablite l fas ak pèp la. Mèsi. E mwen se Dorvelina, se kowòdonatè jeneral ONADSI, e nan kad konferans ke n ap bay jodi an, pou n denonse avèk tout fòs nou e deriv vyolasyon ke Leta ayisyen e akonpaye gouvènman an peyi a e mete kanpe pou kapab e detwi popilasyon an, sitou nan kad revandikasyon ki se yon dwa konstitisyonèl, se yon dwa ki soti nan Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun yo tou. Tout moun gen dwa manifeste lè dwa yo vyole. Donk nou wè Leta avèk gouvènman an, donk yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab e tiye popilasyon an, pou yo kapab tiye, alò pete je jounalis, fè anpil krim. Donk nan sans sa, apa de konferans sa nou bay nan kad denonsyasyon, men ONADSI gen yon aksyon konkrèt ke li gen pou l fè. Aksyon sa ki sa l ye? Se prepare yon petisyon pou nou kapab gen siyati sitwayen yo, e lòt òganizasyon dwa moun yo, sosyete sivil yo, pou nou depoze yon plent kont Leta ayisyen k ap vyole dwa moun, sitou nan kad revandikasyon yo, k ap tiye jounalis, kraze aparèy yo. Donk, nan sans sa, se devwa ONADSI pou nou kapab akonpanye popilasyon an lè dwa yo vyole. E, enben, se sa k fè nou menm, apa de konferans la, nou p ap rete sèlman bay konferans, men nou di ONADSI ap travay pou nou kapab elabore yon petisyon, pou nou kapab chita avèk lòt òganizasyon dwa moun yo, epi, non sèlman n ap pou depoze yon plent pou yo nan pakè ayisyen, nan pakè nan peyi a, men si toutfwa nou pa ta jwenn repons, ebyen ONADSI mande nou pral nan Wo Komisarya dè dwa de lòm, ok, pou nou ka, e yo menm, se yo menm ki fè pati de òganizasyon entènasyonal yo, e Ayiti te ratifye, ebyen, tout konvansyon ki gen rapò avèk respè dwa moun. Donk se aksyon sa, ONADSI konte fè nan kad vyolasyon k ap fèt nan dwa moun e sou dwa moun e ki fèt pa otorite yo, ki fèt pa Leta, e se yo menm ki yon aktè, ki yon sektè ki la pou fè, non sèlman pou fè respekte dwa moun, men pou respekte e fè respekte dwa moun. Donk se yo k ap vyole dwa moun. Donk ONADSI pa ka fèmen zye l, antanke yon òganizasyon k ap defann dwa moun, antanke yon òganizasyon k ap fè pwomosyon sou edikasyon sivik pou n gen bon sitwayen. Donk sa raple nou ke se paske nou pa gen bon sitwayen nan peyi a, ebyen ki fè n ap gen dwa moun ap vyole, ki n ap gen deriv konsa sou kominote ayisyèn nan. Donk se sa k fè nou di ONADSI non sèlman ap fè pwomosyon sou dwa moun, men pwomosyon sou edikasyon sivik, n ap fòme dè jèn, dè sitwayen, ebyen pou nou kapab genyen de bon sitwayen, pou nou kapab gen dè dirijan responsab. Mèsi, nou remèsye radyo, tele Fiyomaman k ap fè yon gwo travay nan kominote ayisyèn nan e avèk tout medya yo k ap travay pou klere je popilasyon an lè dwa yo ap vyole. Mèsi. E nou di mèsi avèk ONADSI. Donk mwen se jounalis Wenchel, mwen reprezante Radyo Tele Fiyomaman. Donk nou ap pale de ensekirite ki ap travèse peyi a. Donk antanke òganizasyon k ap defann dwa moun, ki mekanism nou wè ke nou kapab pwopoze Leta pou ke nou soti nan kriz ensekirite sa a? Bon, e sa nou ka pwopoze, premyèman, lè nou di pran responsablite yo, paske yo gen, e Leta, yo gen mwayen sifizan, materyèl, yo gen ekipman pou yo kapab frennen, ebyen, e ensekirite yo. Ok? Donk, e poukisa lè gen manifestasyon, epi yo gen tout ekipman nesesè pou kapab, nou ka di manipile sosyete a, manifestan yo, kont, alò pou gouvènman an, epi kont popilasyon. Donk, si yo gen tout materyèl pou yo kapab bay gaz, pete je jounalis, epi gen gwo zam kont popilasyon an ki gen de men pandye k ap revandike dwa yo, enben, yo gen devwa tou, menm materyèl sa yo ka itilize l kont bandi yo. Epi tou, e si yo petèt, si toutfwa yo pa ta genyen, men yo gen, yo travay de konsè e de konvansyon òganizasyon entènasyonal yo, dwa moun yo, ebyen, ki genyen, yo ka fè demann a de ekipman, nou pa di pou yo kapab, menm jan gouvènman se sa yo vle, se fè yon entèvansyon, te ka di, yon entèvansyon nan peyi a, men nou menm nou pa vle entèvansyon. Nou vle pou otorite yo, pou leta kapab fè demann a dè ekipman, ok, swa a elikoptè, oubyen tout sa ki nesesè pou kapab frennen ensekirite a, e bandi yo, ou konprann, paske bandi pa ka plis pwisan pase leta. Donk se iresponsabilite leta, paske leta pa gen volonte pou l kapab frennen ebyen vag ensekirite k ap fèt la. Donk sa fè ONADSI ap mande pou leta non sèlman pran responsabilite yo, men pou leta kapab mete an plas tout mekanism, ok, pou yo kapab frennen ensekirite sa. E sa k fè si yo pa fè l, ebyen, n ap mande pou laprès kapab akonpanye nou nan desizyon ke nou pral pran, pou nou kapab fè dè petisyon, ebyen, pou nou kapab depoze yon plent kont otorite yo, kont leta, ebyen, e si nou pa jwenn repons yo, nou pral, ebyen, ekri Wo Komisarya dè Dwa de Lòm pou nou kapab pote plent kont leta pou nou jwenn, pou tout viktim k ap fèt yo, pou nou jwenn yon, non sèlman sekirite, men pou nou jwenn lapè nan peyi a kòmsadwa. E non pa m, se Decard Andy, jounalis Radio Télé Firmament. E kesyon m pou nou, nou di ke n ap denonse tout zak ensekirite k ap fèt nan peyi a. Èske denonsyasyon sèlman kapab rezoud pwoblèm sa a ke peyi a twouve l la? Bon, fò m di nou, yon òganizasyon dwa moun, li gen atribisyon, li gen objektif, li gen misyon. Yon òganizasyon dwa moun, li la sèlman kapab denonse, pou l kapab rekòmande, pou l kapab enplike, pou l kapab fè, alò, rekòmande, fè dè ankèt, ok? Donk, denonse, rekòmande, fè dè ankèt. Donk, men, yon òganizasyon dwa moun pa ka egzekite. Pa egzanp, si Leta li menm li rete tèt di pou deriv ke y ap fè a, ebyen, èske yon òganizasyon dwa imen ka arete yon bandi? Non, nou pa gen dwa sa. Nou gen devwa pou nou kapab mande Leta pou pran responsablite l, paske se li ki gen tout mekanis e ki gen materyèl pou kapab frennen vag de ensekirite yo. Men, yon òganizasyon dwa imen pa ka egzekite, li pa ka arete yon moun k ap viktim moun, oubyen yon otorite, oubyen yon enstans, oubyen yon sektè k ap vyole, oubyen k ap fè tout sòt de vyolasyon, pa egzanp bandi yo, nou pa, ONADSI pa ka fè arete, pa ka arete bandi, paske ONADSI pa lajistis. Se lajistis ki gen dwa, ebyen, fè tout sa ki gen devwa yo, pou yo kapab non sèlman pote plent, oubyen arete bandi yo, arete moun k ap viktim, k ap fè viktim sa yo. Men m panse n ka fè de mouvman e pou pouse Leta a pran responsabilite. Non, m deja pale w deja, sa nou ka fè, nou ka manifeste tou. Òganizasyon dwa de lòm yo ka manifeste, yo ka fè sitin, yo ka fè tout aksyon ki gen rapò avèk ki nòmal, ki gen rapò avèk tout atribisyon yon òganizasyon dwa moun genyen. Men nou pa ka egzekite. Ou konprann? Nou ka pote plent, nou ka fè sitin, nou ka denonse, nou ka fè pwopozisyon, nou ka fè rapò. Donk se atribisyon òganizasyon dwa moun yo. Men òganizasyon dwa moun pa ka reprezante Leta. Wòl Leta, atribisyon Leta. Donk èske w panse, alò, fòs miltinasyonal la, èske w panse si l vini, li kapab eradike ensekirite sa ki genyen nan peyi a? Bon, yon fòs etranjè pa ka eradike yon vag ensekirite nan yon peyi. Dabò se lapolis oubyen Leta peyi nou ki konn tout, m te ka di tout estrateji yo kap itilize, ok, pou yo kapab frennen vag ensekirite an. Men ilèvre ke sa ka rive, Ebyen, akoz de mwayen, mank de mwayen ekonomik, petèt mank de mwayen ekonomik, Leta ka pa gen tout materyèl, m te ka di materyèl pou kapab frennen bandi yo, paske bandi yo gen gwo materyèl nan men yo, ou konprann? Donk, on polisye petèt ki ka gen yon ti zam ki pa korespondan avèk bandi yo, donk m panse ke sa pa ka fèt, men, si toutfwa, otorite, kominote entènasyonal ka ban nou lòt mwayen, yo ka ban nou ekipman tou, olye ke yo vini, poukisa yo ka ban nou ekipman, yo ka fòme polisye yo, paske nou konnen gen de polisye, gen de, kòman dirèj, kò nan polis lan, ou konprann, ki gen kapasite, si yo gen zam, si yo gen ekipman, e si yo gen volonte tou, e si yo gen rekòmandasyon pa Leta, yo ka fè anpil bagay. Donk, olye de pou kominote entènasyonal ka ban nou èd, se yon, m te ka di, se yon kò etranje yo voye pou ban nou sekirite, men olye de sa, pou yo kapab ban nou, nou swete ke yo ban nou, yo bay polis yo fòmasyon, ok, avèk ekipman pou yo kapab konbat tout ensekirite, vag ensekirite ki nan peyi a. Ok, si ou ta gen yon dènye mesaj ke w ap voye pou gouvènman defakto Ariel Henry a, se kisa l t ap ye? Bon, e nou pa ka menm di defakto, sa se yon gouvènman ki vole, alò ki vole e vyole yon, m te ka di yon pouvwa, paske delè e manda, bon, swadizan manda, Ariel pa t gen manda, ou konprann, se yon tweet ke Core Group te bay, ou konprann, epi misye te gen yon delè pou l te kapab fè eleksyon, men li pa janm fè eleksyon, e li menm li te di se nan 2024 sa a, 7 fevriye 2024, kote ki t ap fè eleksyon. E ou wè pa ke li fè eleksyon, ke li pa fè eleksyon, li pa ta dwe la. Se yon lòt gouvènman ki ta dwe ranplase pou gouvènman sa te ka fè eleksyon. Men jiska mentnan, ebyen, nou konn se, ebyen, jiska mentnan, misye rete kò rèd, kou rèd ke li pa prale. Men kòm konsèy ke nou te kapab bay, ebyen, se ta popilasyon an toujou manifeste pasifikman, paske nou menm nou pa ka mande manifestasyon avèk vyolans, ou konprann? Donk, nou mande pasifikman, epi pou tout otorite lòt òganizasyon, dwa imen yo tou, donk pou tout sektè yo, pa kite se kòmsi yo, gouvènman toujou di se ti pye blanch k ap fè manifestasyon. Men nou gen de sektè kle, ok, donk ki dwe manifeste, pa egzanp lekòl, direktè lekòl yo, dwa imen yo, e lòt sektè e nan sosyete sivil la, epi pou kapab mete avèk popilasyon an, ebyen pou kapab mande Leta a pran responsabilite yo, non sèlman sa, men pou Ariel kapab bay yon lòt gouvèneman an plas, paske li menm se vyolasyon ke li ye, se vyole, vyole dwa sa a, paske Ariel pa gen dwa ankò pou l ap gouvène peyi a, paske manda l fini, pou manti. Ok, mèsi. Alò, m pa konnen si mesye a te gen yon mesaj ke l t ap fè pase. Wi, donk, ajou ke nou te vle fè aprè ke Kòdo Inas sot pale, se ke toujou konsènan gouvèneman an plas la, donk, yo ta dwe tire la reverans pou yo wè se pa anyen ke y ap regle pou moman sa la, paske yo ta kapab di objektif yo se òganize eleksyon, men nan klima sa ke n ap viv la, sitou nan moman sa yo, donk ki se yon bagay ki enposib. Donk avan ke rive nan eleksyon, yo ta dwe rezoud pwoblèm sa ki se pwoblèm ensekirite a, men ki pa, ke nou pa wè yo sou wout ki pou fèt. Men, donk, yo pa kapab pran e òganize eleksyon kòm objektif yo pandansetan pwoblèm ki an amon an, donk yo poko ka rezoud li avan. Donk se ajou ke nou t ap fè.